Salut mes amours, se avèk ou Mati, se toujou yon plezi pou nou kapab ansanm avèk ou, pou nou kapab pataje tout sa ki kapab itil ou. E ou menm si se premye fwa ou ap gade videyo nou jodi an, nou envite ou pou ou kapab abone. W ap gade anba, w ap wè yon ti bouton ki make subscribe, w ap sèlman klike sou li, l ap chanje koulè. Answit, w ap peze sou ti klòch la pou ou menm ou kapab notifye de videyo nou. Ok, jan nou diw lan, jodi an nou pral pale de yon sijè ke gen anpil nan nou ki touche ladan. Ou konnen gen majorite nan nou, nou te kapab di se medam ki ap swiv nou, tou sa. Donk gen nan nou ki aple pou manman, gen nan nou ki manman deja, gen nan nou tou ki nan stad pou yo pral manman. Donk mwen pral pataje ansanm avèk ou lòske ou ansent, sa ki kapab rive avèk po ou, answit cheve ou, answit zong ou tou, donk tou sa, kò ou an jeneral. Ok, donk ou menm si ke ou enterese, rete branche, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. Ma chérie, mwen deside fè ti videyo sa, se paske mwen jwenn anpil kesyon kòmsi de nou menm ki te ansent e ki ap pèdi cheve nou. Donk mwen vle kòmsi fè ti pale sa ansanm avèk nou pou nou kapab plis konprann kèk bagay e nou menm tou nou kapab fè plis rechèch sou sa. Epi m ap pote tou kèk ti swen ke nou menm nou kapab fè ki kapab ede nou remedye ou di mwens aleje sa. Lòske ou menm ou ansent, genyen kòmsi anpil chanjman ki fèt nan kò ou pandan ke ou menm w ap pote bebe a. Genyen òmòn ou yo ki vrèman ap chanje, kòmsi ki ap monte, nivo estwojèn ou li menm li vrèman tou ap monte, se jis kòmsi kò w li menm li ap fè preparasyon pou bebe ke ou menm ou ap pote a. E pandan kò li menm li ap fè tout preparasyon sa yo pou pandan ke w ap pote yon bebe, genyen ki kapab rezilte avèk chanjman nan cheve ou, genyen tou ou kapab wè chanjman tou nan zong ou, chanjman nan po ou, tou sa. Dèfwa ou kapab wè gen moun ki di w kòmsi yo wè ke ou vrèman bèl, po ou bèl, blablabla, ou di mwens tou, kòmsi yo wè sa. Gen moun tou ou kapab wè cheve ou grandi. Gen moun cheve yo grandi pandan ke yo menm yo ap pote yon bebe. Dèfwa tou genyen moun ou wè cheve tou yo pa grandi pandan ke y ap pote yon bebe a tou. Tout sa yo, donk li nòmal. Cheve ou kapab rete, li chanje teksti, li chanje koulè, li vin kòmsi pa ba ou bèl aspè kòmsi li swa te genyen an ankò. Donk tout sa yo nòmal, ou kapab rete w ap pèdi zong ou, ou kapab rezilte avèk anpil akne nan vizaj ou, konsa tou ou kapab bèl, tou sa. Ok, pou m di nou, tout sa yo, yo menm chanjman sa yo ki fèt nan kò nou, yo nòmal. Yonn nan bagay ankò, non sèlman nivo estwojèn nou kòmsi li ogmante, answit òmòn nou yo tou, yo vrèman ogmante. Nou genyen tou sikilasyon san ki vin ogmante nan kò nou, se paske li ap pwodui san pou iteris nou avèk lòt ògàn ke nou menm nou genyen, tankou ren nou, tou sa, donk tou sa. M p ap vrèman antre nan tout detay sa yo, men sa ke mwen menm mwen ap di nou, lòske nou wè nou ap pote yon bebe, tout chanjman sa yo rive, yo nòmal. Lòt bagay tou ke nou menm nou kapab fè, se kòmsi pale avèk doktè nou, poze kesyon, pa neglije poze kesyon pou nou wè sa ke nou menm nou kapab fè. E lòt bagay tou, fè ti rechèch tou nou menm sou tout bagay sa yo, paske lè konsa, lòske ou menm ou konnen sa ki ap rive w, sa nan yon sans p ap twò strese w. Ou wè sa m di w la? Se kòmsi ou konnen sa yo gen pou rive, donk sa li menm li p ap strese w la, w ap nan yon sans atann avèk sa yo. Donk sa ke mwen menm mwen pral pataje ansanm avèk nou, se sa ke nou kapab fè. pandan ke nou ansent e aprè ke nou menm nou fin akouche. Donk, pandan ke nou ansent, premye bagay ke nou menm nou kapab fè pou ede nou, pou nou kapab toujou gen yon po ki nan yon sans byen e cheve nou tou ki kòmsi kapab lite avèk tout sa yo, kòmsi eseye manje byen, tankou swa manje fwi nou yo, manje legim, answit bwè anpil dlo, tou sa yo, toujou kenbe menm ti woutin sa yo pou ou menm non sèlman kòmsi l ap bon pou kò ou, pou cheve ou, answit tou l ap bon tou pou bebe ke ou menm ou ap pote a, pou bebe a li menm li kapab kòmsi ou konnen li nouri de sa ou menm ou nouri. Donk toutotan ke ou bay kò ou, ou eseye bay kò ou tout bon bagay sa yo, bebe li menm l ap jwenn avantaj nan sa yo e cheve w avèk zong ou tou y ap jwenn tout avantaj nan sa yo. Donk kèk manje tou ke ou menm ou kapab manje ki vrèman ap ede ou, gen yogout, genyen vyann yo, genyen zanmann, si ou kapab manje grenn zanmann, tou sa, genyen kisa ankò? Mwen kwè genyen fwi ak legim yo, genyen joumou, joumou tou ou menm ou kapab manje, menm grenn de len, kòmsi gen moun, ou kapab manje l, ou kapab mete l nan smoothie, ou kapab achte l tou an poud, ou mete nan smoothie ou, ou manje tou sa. Donk sa yo, yo menm, yo ap vrèman, vrèman ede w. Gen zaboka tou ki vrèman, vrèman bon, kote ke w ap jwenn pwoteyin ladan l, tou sa ou kapab manje pou ede w tou. Apre sa, lòt bagay tou ke ou menm ou kapab fè pandan ke ou ansent lan, se toujou pratike masaj. Ok, pratike masaj nan cheve ou pou ou kapab jwenn maksimòm de pous posib. Ou wè sa m di an? Paske pandan nan stad sa ou ansent lan, cheve w li menm li pouse, li pouse avèk yon vitès ki yon ti kras plis ke dabitid, ok? Donk pandan ke ou menm ou nan faz sa, eseye bay po tèt ou masaj omwen 3 fwa pa semèn pou ou menm ou kapab jwenn, jan m di w la, maksimòm de pous ke posib. Ou kapab itilize yon lwil pou fè sa, swa lwil zanmann, lwil de risen, lwil, kisa ankò, lwil jojoba, donk se yon trè bon lwil tou, kòm nou konnen li imite sebòm nou, tou sa, donk ou kapab itilize l. Twazyèm bagay ke ou menm ou kapab fè, se toujou pran vitamin prenatal ou ke doktè li menm li preskri w. Ok, se pa pou san rezon ke yo preskri w vitamin sa yo, se paske non sèlman si ke ou menm ou pa kòmsi ta jwenn tout sous de vitamin ou ta sipoze jwenn nan manje ke ou manje chak jou. Donk vitamin prenatal sa yo, yo konplete. Ou wè sa m di w lan, yo konplete, yo ba ou kèk bon vitamin pou non sèlman pou kenbe bebe ou an sante, pou kenbe ou tou ou menm an sante. Donk se vrèman enpòtan lòske nou menm nou ansent. Mwen kwè doktè tou yo toujou preskri moun sa. Mwen kwè an Ayiti lontan te gen anpil moun kòmsi yo te konn met mit sa nan tèt yo, yo panse ke vitamin fè moun gwosi. Yo panse ke vitamin yo fè gwosi, yo pa pral fè bebe a gwosi nan vant yo, pou yo pa fè sezaryèn, tou sa. Men pou m di nou mes amours, se yon mit li ye, se pa vre. Vitamin pa fè moun gwosi, vitamin okontrè li kòmsi pote konpleman, tout sipleman ke ou menm kò w ou ta dwe bezwen. Donk se vrèman enpòtan lòske nou ansent pou nou kapab pran vitamin nou yo, sa ap ede nou non sèlman bebe rete an sante e sa ap ede nou tou avèk tout chanjman sa yo, jan m di nou an, ki ap pwodui nan kò nou. Ok, donk mwen fin pataje avèk nou tout sa ke nou kapab fè pandan ke nou menm nou ansent lan. Mwen pral pataje avèk nou tou tout sa ke nou kapab fè aprè akouchman. Ok, aprè akouchman, si kòmsi ou wè w ap eksperimante perte de cheveux a, ankò m ap redi nou, li nòmal. Se akoz ke tout chanjman sa yo ki te fèt nan kò ou, donk ou vin retounen nan nòmal, epi tout bagay kòmsi vin retounen. Ok, donk li nòmal tou pou ou menm ou ap pèdi cheve a. Gen moun yo pèdi cheve. aprè 6 mwa, genyen moun tou se nan yon sans prèske imedyatman, genyen moun tou yo kòmanse pèdi cheve prèske imedyatman aprè yo fin akouche e jiskaske tou bebe gen 1 an ou dimwens jiskaske yo fin alete timoun sa. Ok, sa ou menm ou kapab fè pou ede ou lòske ou menm aprè akouchman e ou kapab fè avan tou ou menm ou ap eksperimante pèd cheve, se evite kòmsi itilize pwodui ki twò lou, pwodui kòmsi ki gen silfat ladan yo, ki gen silikòn, ki gen parabèn nan cheve ou. Ok, evite pwodui sa yo. Ou kapab itilize swa yon rens ou dimwens yon chanpou ki kòmsi founi volim nan cheve ou. E lòt bagay tou ke ou menm ou kapab fè, gen kèk remèd natirèl ke mwen pral pataje avèk nou pi devan. Donk ou menm ou kapab fè sa yo tou. Apre sa, lòt bagay ou kapab fè, ou kapab fè swen avèk ze ki nan yon sans ap ranfòse folikil cheve w yo. Donk fè swen ki genyen pwoteyin, swen avèk ze ki nan yon sans ap ranfòse folikil cheve yo pou cheve yo yo menm yo kapab nan yon sans djanm pou ede ou avèk sa. Apre sa, lòt bagay ankò ki vrèman enpòtan se toujou kontinye pran vitamin prenatal ou yo ke yo te preskri w la. Donk li pap fè ou anyen, li pap deranje, okontrè si w ap alete bebe ankò, donk se ap vrèman, vrèman, vrèman yon bon altènativ nan yon sans pou bebe li menm li kapab jwenn tout nitrisyon ke li menm li ta dwe jwenn, ok. Donk m pral pataje avèk nou kèk ti remèd natirèl ke nou menm nou kapab fè pou kòmsi kapab ede nou. Mwen ap pataje yo ansanm avèk nou e nou menm nou kapab kòmsi fè yo plis. Premye ti remèd natirèl ke ou menm ou kapab fè se avèk grenn fenugrec. Ok, mwen kwè mwen te pataje yon videyo sou sa deja avèk kòman mwen te itilize grenn fenugrec lan, men kòman ou menm w ap fè l. W ap pran kòmsi, m ap jis ba ou li paske mwen menm nan moman ke mwen ye a mwen pa vrèman ka fè swen sa yo, nou konprann, paske yo pa vrèman bon pou sante mwen, pou sante bebe, se sa k fè mwen pa twò fè DIY yo, men m ap sèlman pataje avèk nou kòman nou menm nou kapab fè yo. Ok, m espere sa bon. W ap pran grenn fenugrec, w ap mete kèk grenn tranpe nan yon boutèy dlo, ok, w ap mete li tranpe nan yon bokal ou dimwens nan kèk bagay jan ke mwen te fè dènyèman nan yon videyo, epi w ap kite li pandan nwit lan. Donk sa ke ou menm ou kapab fè, ou kapab pran dlo sa, apre sa ou koule li, ou pran dlo sa, ou pase nan rasin cheve w, ou pase nan cheve w, ou bay po tèt ou masaj, epi ou mete yon bone plastik, ou gen dwa kite li fè 1 èdtan, 2 zèdtan, si ou kapab kite l fè 4 èdtan, tout tan sa nan cheve w, sa li menm li ap vrèman bon. Apre sa, ou kapab lave cheve w si ou vle, ou dimwens ou rense cheve, ou fè l kòm yon dènye rens tou. Sa li menm li ap ede w kòmsi pou ranfòse cheve w yo tou pou yo pa kase. Lòt bagay ankò tou, ou kapab itilize fèy womaren. Fèy womaren, ou kapab fè menm jan an, kòmsi ou mete fèy la bouyi pandan 5 minit, kòmsi ou mete li bouyi a fe dou, pou fèy lan li menm ou pa twò bouyi l pou ke li pa pèdi pwopriyete l. Ok, w ap sèlman mete fèy womaren an bouyi pandan 5 minit a fe dou. Apre sa, ou kapab itilize l tou kòmsi pou idrate cheve w, ou kapab itilize l tou jan ke ou fè fenugrec la, ou mete l nan cheve w tou, kòmsi ou kite li pou kèk tan, pou kèk è, epi ou menm ou rense cheve ou, apre ou lave cheve ou, dimwens ou kite l nan cheve ou, donk sa ke ou menm ou deside fè. Lò, apre sa tou, sa ke ou menm ou kapab fè, dènye sa m ap pataje ansanm avèk ou, se lwil zanmann avèk lwil maskreti. Mwen di de lwil sa yo, se paske De lwil sa yo se kòmsi yonn nan de lwil ki kap vrèman, vrèman kòmsi ede ou bouste pous cheve ou. Si ou kapab manje grenn zanmann tou nan moman sa, sa ap vrèman itil ou. Si ou nan moman sa tou ou kapab fè spò, sa ap vrèman, vrèman itil ou. Ok, pou nou retounen sou sa nou tap di an, ou kapab pran lwil zanmann avèk lwil maskreti, answit ou mele yo ansanm pou ou menm ou kapab bay po tèt ou masaj. Bay po tèt ou masaj 3 fwa pa semèn nan, donk sa li menm ou pa pral mete anpil lwil nan tèt ou, wap sèlman mete lwil yo nan pla men ou, epi pou ou kapab pran ti tan pou bay po tèt ou masaj, sa li menm li ap ede ou, l ap vrèman, vrèman ede ou. Ou kapab itilize melanj sa a tou si ou vle kòm ben d'huile lòske ou pral lave cheve ou. Donk de lwil sa yo si ou vrèman kenbe yo, l ap vrèman itil. Si ou vle, ou kapab ajoute lwil peppermint ladann ki se lwil mant ki bouste pou cheve a ou dimwens lwil womaren. Men mwen pa twò konseye ou lwil peppermint, se paske kòmsi si ou genyen ti bebe a, w ap tout tan sou timoun nan, petèt lwil peppermint lan dèfwa li konn twò fò, donk sa nan yon sans kapab deranje timoun ou. Ok, donk se sa k fè mwen pa twò mize sou lwil peppermint, men ou menm aprè lè bebe kòmanse grandi, ou kapab entegre lwil peppermint tou nan rejim ou. Donk mwen espere ke tout sa mwen te pataje ansanm avèk nou te itil, e pa bliye pataje videyo sa avèk kèk lòt moun ki kapab benefisye de li. Ba nou yon like epi kite yon ti kòmantè pou nou. N ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye!